sa k pase w konsa menn? Ou pa tande kowona deyò? Gad misye vin pou l salye m menn. Sa k pase w menn? Ki bagay kowona sa w ap pale la menn? Ou pa konn se Ayisyen m ye? Kowona pa fèt pou Ayisyen. Wè pa sa w di a, se yon jan de pawòl m pa apresye non frè m, pase wè, li gon fason pou ye menn, gen fason pou pwoteje tèt ou. Yon maladi ki vrèman efikas konsa, w ap di m kowona pa fèt pou Ayisyen. Ban m moutre w menn, yon ti bagay ki trè senp, depi w kwaze avè yon blòdè menn, li gen fason pou salye l, e konsa, wè sa m vle di w la. Epi tankou pa egzanp, ti rad bout manch sa yo jan w ye a nan lari a, li pa bon menn, li pa bon. Ban m di w, wè. Tankou pa egzanp, jan w ap mache lib konsa, ou dwe sipoze gon fason pou salye moun. Ban m moutre w, yonn. Refè l ankò. On lòt fwa ankò. Bon, m tande n ap site non mwen. Oh, se kiyès ou ye? Se mwen menm Kowona wi. Men se kiyès ki zanmi w menm? Bon, moun ki zanmi m, se moun k ap bay bèl akolad yo, e moun k ap mache nan lari yo, e moun sa yo k zanmi m. Men se ki fason yon lòt moun ka oblije pwoteje tèt li kont de ou menm? Bon, pou yon moun pwoteje tèt li kont mwen, e moun ki kouche lakay yo, moun ki p ap mache yo, e moun sa yo ki pwoteje tèt yo wi. Mwen menm, m pa konn ni malere, ni pòv. Tande, wè mwen m vini la, m pa vini pou m pale anpil. Jan w wè m tou la, m pa konn ni rich, ni pòv, ni blanch, ni wouj. E moun detanzantan k ap lave men, moun sa yo pa zanmi m. Ou konprann mwen? Bon, kòm mwen menm, mwen m pa vini pou m pale anpil, m ale wi. Yo, man, yo, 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 yo. Reveye w, man. Menm si m konnen w ka endispoze vrèman, men kowona ale, man. Reveye w, man, reveye w. Pa lapenn non. Tande menm, ou tande ki fason pou moun pwoteje tèt ou, menm si m konnen w endispoze, m panse ke fò w eseye tande sa kowona di a. E kowona k t ap pale la? Wi, se li menm. E gad kijan kowona lèd.